Hola amigos, amigas. Alcanzar se vèb ki prèske menm jan avèk echar ke nou te bay tou dènyèman. Alcanzar, alcanzar, premye sans ke l genyen, lè w pale de miltisans, se yon bagay ki gen plizyè sans. Ok? Men pa enkyete w. Premye sans vèb alcanzar genyen, li genyen e li siyifi rive jwenn oubyen ou kapab di atrape. Egzanp, alcanzó al autobús. Alcanzó al autobús, ki vle di li rive jwenn bis la. Dezyèm sans ke l genyen nan fraz, selon le contexte, ase oubyen sifi. Egzanp, el dinero no alcanza. El dinero no alcanza. Ki vle di, lajan an pa sifi oubyen lajan an pa ase. Ou konprann? Twazyèm sans, nou p ap kanpe, nou pral byen rapid, li vle di atenn oubyen rive nan yon objektif. Atenn oubyen rive nan yon objektif. N ap bay egzanp pou li, alcanzó su sueño. Alcanzó su sueño, ki vle di li atenn rèv li, oubyen li atenn objektif li. Dezyèm sans ke vèb alcanzar genyen, rive pran ak men. Ok? Rive pran. Donk, nou pral bay egzanp, no alcanzó el libro. No alcanzó el libro. El libro. Ok? Mwen pa rive pran liv la. Mwen pa rive pran liv la. Ok? Rive pran ak men. Yon bagay ke ou pral pran ak men. Ok? Trè fasil. Senkyèm sans. Kòm egzanp, pou n ba nou, touche oubyen afekte. Ok? Touche, afekte. N ap ba w egzanp, el fuego alcanzó la casa. El fuego alcanzó la casa. Ki vle di, dife a touche oubyen li afekte kay la. Ou konprann? Dife a touche oubyen li afekte kay la. Vwala. Donk, konsèy ke n ap ba ou pou domine 5 sans vèb alcanzar oubyen echar tou, se konnen yo, paske vèb miltisans yo, ou pral konnen yo selon le contexte. Yo pa difisil, selon le contexte. Lè m pale de selon le contexte, se nan fraz li ye a ki pral montre w sans ke l genyen. Ou konprann? Pa egzanp, nan fraz sa a, ki vle di el fuego alcanzó la casa, la, w ap gentan konnen ki sans li genyen nan fraz sa. Ok? L ap gen sans touche, afekte. Ok? Dife a touche oubyen li afekte kay la. Li p ap gen sans ase ni sifi. Li p ap gen sans rive pran la. Ou konprann? E sa ki vle di selon le contexte. Men sa nou pral fè. Nou pral ba w 10 fraz de chak e yon fan etidyan avèk Love ki te mande leson sa. Espesyalman pou li, m kwè. Espesyalman pou li, mwen fè videyo sa. Nou prale. N ap kòmanse ak premye sans lan ki se rive jwenn, atrape. Gade videyo yo ankò e ankò. Gade videyo ankò e ankò. E konsa, w ap kapab konprann videyo yo fasil e fasil. Ok? Alcancé al taxi antes de que se fuera. Alcancé al taxi antes de que se fuera. Ki vle di, mwen rive jwenn taksi a anvan li ale. Mwen rive jwenn taksi a anvan li ale. Ok? Oubyen m kapab di, mwen atrape taksi a, ok, avan li ale. El niño alcanzó a su amigo corriendo. El niño alcanzó a su amigo corriendo. Timoun nan rive jwenn zanmi l pandan l ap kouri. Oubyen timoun nan rive, oubyen timoun nan atrape zanmi l lan pandan l ap kouri. Oke? Trè fasil. Nunca alcanzamos al tren. Nunca alcanzamos al tren. Ki vle di, nou pa t rive jwenn tren an. Nou pa t rive jwenn tren an. Oke? Pou w metrize vèb sa yo, gade videyo yo plizyè fwa. Oke? Gade videyo yo ankò e ankò. E w ap fini pa konprann tout leson yo. El policía alcanzó al sospechoso. Lè m di el policía, e gen elèv k ap on ti jan fristre. Non. Lè w di el policía, ou pa pale de enstitisyon an. Nòmalman, se lè w ap pale de enstitisyon, ou di la policía, oke? Lè w ap pale de enstitisyon, men lè w ap pale de yon grenn moun maskilen, yon polisye gason, ou di el policía, oke? Alcanzó al sospechoso. Elèv espanyòl avèk Lovi p ap sote pou sa. Ki vle di, polis la rive jwenn sispèk la. Polisye a rive jwenn sispèk la. Men nou menm nou di polis la, oke? Trè fasil. Logró alcanzarla en la esquina. Logró alcanzarla en la esquina. Ki vle di, li rive jwenn li nan kwen lari a. Alcanzaron al líder del grupo. Ki vle di, yo rive jwenn lidè gwoup la. El perro alcanzó la pelota. El perro alcanzó la pelota. Chen an rive jwenn balon an. Oubyen, chen an atrape balon an. Fasil. Apenas lo alcancé a tiempo. Apenas lo alcancé a tiempo. Ki vle di, mwen jis rive jwenn li alè. Mwen jis rive jwenn li alè, oubyen mwen jis rive jwenn li atan. Trè fasil. Corrió rápido y la alcanzó. Corrió rápido y la alcanzó. Li kouri vit epi li rive jwenn li. Ok. Nou prale dezyèm sans ki ase oubyen sifi. El dinero no alcanza este mes. El dinero no alcanza este mes. Lajan an pa sifi mwa sa a. ¿Te alcanza el tiempo hoy? ¿Te alcanza el tiempo hoy? Èske tan an sifi pou ou jodi a? Oubyen èske tan an ase pou ou jodi a? Trè fasil. La comida no alcanzó para todos. La comida no alcanzó para todos. Manje a pa t sifi pou tout moun. No me alcanza la paciencia. No me alcanza la paciencia. Ki vle di, pasyans mwen pa sifi. El salario apenas alcanza. El salario apenas alcanza. Salè a jis, jis sifi. Salè a jis sifi. Ok? Salè a jis sifi. Ok. No alcanza con una sola explicación. No alcanza con una sola explicación. Yon sèl eksplikasyon pa sifi. Ok? Pou di yon sèl eksplikasyon pa sifi, w ap di no alcanza con una sola explicación. El presupuesto no alcanza. El presupuesto no alcanza. Bidjè a pa sifi. El presupuesto no alcanza. Bidjè a pa sifi. Wè li, selon le contexte, w ap arive konprann sans e sans alcanza. Alcanzar, ok? Trè fasil. El pan no alcanzó. El pan no alcanzó. Wè, pen an pa t sifi. Trè fasil, mezanmi. Nos alcanza la gasolina? Nos alcanza la gasolina? Èske gaz la sifi pou nou? Trè fasil, mezanmi. Dizyèm fraz, con eso no alcanza. Con eso no alcanza. Sa pa sifi. Kounye a nou pral pran twazyèm sans ki se atenn, rive nan yon objektif. Ok. Alcanzó su meta principal. Alcanzó su meta principal. Li atenn objektif prensipal li. Li atenn objektif prensipal li. Ok. Quiere alcanzar el éxito. Quiere alcanzar el éxito. Ki vle di li vle rive nan siksè. Ok, pataje videyo a. Alcanzaron un acuerdo. Alcanzaron un acuerdo. Yo rive jwenn yon akò. Ok, bèl fraz ke w konn ou souvan itilize. Nunca alcanzó la fama. Nunca alcanzó la fama. Ki vle di, li pa janm rive popilè. Li pa janm rive popilè. Alcanzó un alto nivel. Alcanzó un alto nivel. Si w tande yo di nivel tou bon. Men se nivel, ok? Fasil. Li rive nan yon nivo wo. Espero alcanzar mis sueños. Espero alcanzar mis sueños. Espero alcanzar mis sueños. Mwen espere reyalize rèv mwen yo. Ok? Alcanzó la cima de su carrera. Alcanzó la cima de su carrera. Ki vle di, li rive nan pi wo nivo karyè li. No todos alcanzan sus objetivos. No todos alcanzan sus objetivos. Ki vle di, se pa tout moun ki rive atenn objektif yo. Menm menm jamè. Se pa tout moun ki rive atenn objektif yo. Nevyèm fraz. Alcanzó la libertad financiera. Alcanzó la libertad financiera. Ki vle di, li rive jwenn libète finansyè. Hey, pakèt fraz lou. Dizyèm fraz, luchó hasta alcanzar la victoria. Luchó hasta alcanzar la victoria. Ki vle di, li goumen jiskaske li ranpòte viktwa. Ok? Li goumen jiskaske li ranpòte viktwa. Oubyen li goumen jiskaske li rive atenn viktwa. Men nou bay sans ranpòte la. Byen fasil. Katriyèm sans avèk vèb alcanzar. Rive pran ak men. Ok? No alcanzó el vaso. No alcanzó el vaso. Mwen pa rive pran vè a. Se a men ou ka pran yon vè. Ok. Alcanzas la caja? Alcanzas la caja? Èske ou rive pran bwat la? Alcance el control remoto. Alcance el control remoto. Ki vle di, mwen rive pran kontwòl la. No alcanza el estante. No alcanza el estante. Li pa rive pran etajè a. Alcánzame el libro, por favor. Ki vle di, ban mwen liv la, souple. Apenas alcanzó la mesa. Apenas alcanzó la mesa. Ki vle di, mwen jis rive pran tab la. Mwen jis rive pran tab la. Apenas alcanzó la mesa. No alcanzó la manija. no alcanzó la manija. Ki vle di, li pa t rive pran manch pòt la. Ann ale, alcanzó la llave con esfuerzo. Alcanzó la llave con esfuerzo. Li rive pran kle a ak difikilte, avèk fòs. Alcanzas esa silla, alcanzas esa silla, alcanzas esa silla, ki vle di, èske w pran chèz sa a. Senkyèm sans alcanzar genyen ki se, m te di w touche oubyen afekte yon bagay. El fuego alcanzó la casa. Ki vle di dife a touche kay la. Nou te bay fraz sa deja. La crisis alcanzó al país. La crisis alcanzó al país. Ki vle di kriz la frape peyi a. La lluvia alcanzó la ciudad. La lluvia alcanzó la ciudad. Lapli a rive jiska vil la. Pou di sa, w ap di, la lluvia alcanzó la ciudad. El escándalo alcanzó al gobierno. El escándalo alcanzó al gobierno. Ki vle di, eskandal la afekte gouvènman an. N ap ba w senkyèm fraz, la enfermedad alcanzó a muchos. La enfermedad alcanzó a muchos. Ki vle di, maladi a frape anpil moun. El ruido alcanzó a los vecinos. El ruido alcanzó a los vecinos. Bri a deranje oubyen bri a touche vwazen yo. Oubyen bri a afekte. Ou ka di l konsa. La explosión, la explosión alcanzó el edificio. La explosión alcanzó el edificio. Ki vle di, eksplozyon an touche bilding lan. El problema alcanzó a todos. El problema alcanzó a todos. Pwoblèm nan afekte tout moun. Pwoblèm nan afekte tout moun. El problema alcanzó a todos. La ola alcanzó la costa. La ola alcanzó la costa. Vag la rive frape kot la. Vag la rive frape kot la. Fasil. La noticia alcanzó al público. La noticia alcanzó al público. Nouvèl la rive jwenn piblik la. Oke? La noticia alcanzó al público. Nouvèl la rive jwenn piblik la. Se trè fasil. Oke? E nou kanpe la. Si w te renmen sa k fèt la, pa bliye kite yon like, abòne ak chanèl la si w potko fè sa, di sa w panse nan espas kòmantè a. N ale, n ap tounen ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Babay.